Timoun, kwè m si w vle, jan m wè bagay sa la avèk bagay Blondedy sa, m wè se yon bagay ki pa menm fè sans. Anplis, m wè gwo siwo ap frape Blondedy nan yon sans. Konkou l ap vini, konkou se manman Blondedy k voye l pou l atake Blondedy. Kounye a, men gwo siwo bezwen mete Blondedy do a do avèk manbo Similòm. Similòm se yon manbo li ye. Si te gen yon bagay mal Blondedy t ap fè l, li t ap gentan wè sa. Depi l yon bon manbo, l ap gentan wè si pou l kanpe nan kan an, si pou l pa kanpe nan kan an. E pa sa yon moun vin di l jodi, menm lè e te vre wi. Blondedy gen dwa fè yon erè. Li gen dwa di manman, li manman. Li gen dwa di manman yon seri de pawòl ke se pa t anyen. Li pale yon seri de bagay avèk manman li. Sa se pa anyen sa. Pou n ap vini, pou n ap frape, pou n ap fè yon seri de bagay. Oh, m wè sa pa fè sans. Manman Blondedy tou ta sipoze rele Gwo Siwo pou l ta di Gwo Siwo konn sa k genyen? Sispann. Ann pa okipe Blonde, kite Blonde. Kounye a Blonde ansent, ann kite li. Mwen menm, se mwen menm ki granmoun nan, se mwen k pou fè diferan an de yon timoun. Menm lè Blondedy te gen dwa gen 60 an, manman Blondedy gen 80 an, li still yon timoun devan manman l. So, e manman l ki pou di, ou konn sa k genyen, m p ap fè bagay sa. Gè entènèt sa, m p ap fè l avèk pwòp pitit mwen. Tout moun, si nou vle rann mwen yon sèvis, pa di yon mo. Kite Blondedy fè kaka l pou kont li. Mwen menm m wè se konsa yon manman nòmal ta sipoze pale. Se pa ap voye moun, voye Gwo Siwo. Gwo Siwo deja, e se atansyon l ap chache nan men Blondedy. Nou pa wè ti lèt Blondedy te ekri l la, jan l te kontan. E se makomè m, moun, ou pa wè makomè m ekri m, ou pa wè makomè m fè sa, ou pa wè makomè m fè sa. Hay! Gwo Siwo se atansyon Blondedy l ap chache, e pa anyen ankò. Li pa nan kan okenn moun. Pase si l te nan kan on moun, li ta sipoze di, ou konn sa k genyen? N ap pale bagay la sou tab. Nou pa pral nan entènèt a bagay la. Si misye ap vini, l ap vin frape Blondedy konsa, konnen l te gen Blondedy nan kè. Li te rayi Blondedy nan kè e still rayi l. Atansyon l ap chache nan men Blondedy a, Blondedy p ap ba li l, so li vini, li tou itilize manman Blondedy pou l frape Blondedy. E manman Blondedy sipoze met tèt li an plas, e pitit ou. Pitit ou te gen dwa fè nenpòt bagay. Nou gen dwa gen nenpòt kont. Si w tonbe kounye a, se pitit ou pral reprezante pou ou. Pa gen lòt moun k ap reprezante pou ou. Pandan kounye a, moman sa a sitèlman lèd devan zye tout moun, e nou menm sèlman ki gen kontwòl la pou nou sispann bagay sa. Bagay sa sispann. Fò l sispann. Se yon bagay trè lèd li ye. Yon bagay vrèman lèd. Se pa zen manman an Blondedy a, manman n ki pou koz Blondedy fè lajan. Si pou l fè lajan, l ap fè lajan. Konkou jan ayisyen yo di, si pou l jete kafe, l ap jete kafe, jete dlo, l ap jete dlo. Sa l ye pou l fè a, pou l fè lajan, depi l vle fè l, l ap fè l. Se a Bondye li gen di l, l ap kontinye pou monte sou jenou li, pou l mande Bondye padon pou peche li menm li fè. Paske si w rive nan yon sitiyasyon konsa avèk manman w, Bondye p ap janm dakò. Ou gen dwa pran limit ou, men ou pa sipoze nan pale anpil. Lèfini, si w gen zanmi k ap fè pale anpil a manman w, ou sipoze di zanmi w yo pa fè. Manman w mèt fè nenpòt bagay sou entènèt la, pa okipe l. Menm jan manman w ta sipoze di menm bagay la. Sa se bagay manman pitit ki gen lanmou pou lòt. Bagay matlòt sa k ap fèt la la, m pa ka konprann li. Ditou, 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 ditou. Se yon bagay matlòt li ye. Li pa bèl. Sispann bagay sa. Blondedy, m renmen w anpil. But fò w sispann kaka sa. E manman Blondedy, m pa konnen w. Se akoz de Blondedy m vin konnen w se manman Blondedy. Men, e ou k pi gran, se ou k granmoun nan. Se ou k mature an. Se ou k gen matirite a lakay ou. Menm lè pitit ou fè kaka, ou menm ou sipoze kanpe tèt wo. Si w wè yon moun ap itilize w pou l frape Blondedy, ou sipoze di non. Se pa m li ye. M pase mizè avè l. Menm lè l pa gen rekonesans, mwen menm mwen pase mizè avè l. Mwen menm m konn sa pitit sa ye pou mwen. M pa vle moun atake l. Kite m atake l, men m pa vle moun atake l. Se konsa. konsa manman sipoze aji. Lè fini, ane a prèske fini. N ap kite ane a pase lèd konsa? N ap kite ane a pase lèd konsa? Poukisa? Poutèt yon dola, 2 dola? Non, li pa fè bèl. Si se manman Blondedy ki bezwen fè lajan akoz de sa, m wè sa trè trè lèd pou ou, madam. Si se Blondedy, m wè sa trè, vrèman, vrèman lèd pou ou. M pa kwè sa se yon gig. That's not a fucking gig, yo. That's not even funny, yo. What the fuck? That's not even normal. That's not normal. What the fuck? Come on now. You guys know better. You guys can do better. This is fucking ridiculous. N ap kite gwo siwo ap itilize w, ap itilize manman w pou l atake w konsa, pase l te rayi w nan dan kè l. Gwo siwo pa moun. Gwo siwo se yon chyen li ye. Ou te mèt te gen nenpòt pwoblèm a manman w. Li pa sipoze vin nan entènèt la pou vin frape manman w. Li sipoze rele w, rele manman w, pale sou tab. Si bagay tab la pa ka rive, fò l ret tann, fò w gen pasyans. Lè gen yon zen k pete antre fanmi, fò nou bay tan, fò nou bay tan pou moun sa gen sans tèt yo. Kite moun nan fin calm down, gen yon pitit nan wout, kite pitit la fin fèt pou nou wè kisa Blondedy pral fè. Kwè m si w vle, mwen menm m pa konn Blondedy, men si nou te kite bagay sa just fight itself out, Blondedy t ap fin fè pitit la, nou t ap wè yon jou l leve l pote pitit la bay manman l. Li t ap di manman, men pitit la. Wi! Se nou menm ki antre nan zen an, n ap pran pòz konkou, n ap tou pwofite pou nou kraze dèyè Blondedy. Nou pa wè se kraze nou bezwen kraze dèyè l? Sa pa gen anyen. W ap pran gwo siwo, bagay gwo siwo ap pran an menm, ap fè la menm, se yon bagay sal li ye nèt. Pa gen moun ki ka pale a gwo siwo sa. Gwo siwo sa pa gen fanmi, li pa gen pitit. Sa w fè se li w rekòlte wi gwo siwo. Sa w fè se li w wè. Ou te mèt te gen sou ou. Ou te mèt te, sa w fè se ou, se li w wè. Ou pa sipoze ret tann se lè yon bagay pase. Pase w pa jwenn opòtinite, ou pa jwenn, moun nan pa ba w atansyon ke w te bezwen an. Pou chita la, pou soti pou kraze moun nan, pou ap fè yon seri de pawòl, pou pral met pawòl deyò. Oh, pa kite m mete sa deyò, pa kite m mete sa deyò. Sa k te pase avèk moun nan, se sa k te pase a, e mwen menm mwen di nou pa gen zanmi. Moun ki kwè nan zanmi, ret nan wòl nou a bagay zanmi sa, pa gen zanmi. On moun ka rann ou sèvis, ou rann li sèvis epi that's it. Pa gen zanmi, mwen menm m pa kwè nan okenn kaka zanmi. Tout zanmi, zokoko kalanbè, tèt krèk nan gyèt manman nou. M pa bay zanmi regle anyen mwen. Men on moun ki konprann mwen, on moun ki la pou mwen, m ap la pou ou tou. On moun ki byen sèvi avè m, on moun ki byen ki la pou l ede m, mwen menm mwen la pou l ede m. Ou konn fè nwa, mwen konn fè nwa w. Menm si nou ta gen yon ti pwoblèm nou pa pale, e pa sa k pral fè pou w vin mete fè nwa m nan lari. Se moun sa yo m konnen. Moun sa yo se pa moun ki pral nan telefòn avè w tout tan. Se pa moun, se moun ki kanpe lwen, k ap gade w, k ap bat bravo pou ou. Moun ou wè k anba fal ou tout tan an, se li pou w pi pè. Gon seri de bagay m wè gwo siwo ap pale nan entènèt la, m wè se yon bagay ki sal. Oh, Blondedy te konn vin chita sou li san kilòt, oh, ou sonje makomè, ou sonje. Mwen menm tonnè kraze m si m te Blondedy m fini avè w pou vi. Kòm Blondedy, pou jan m wè bagay yo se yon sanwont Blondedy ye tou. Blondedy pa fè respè l. Blondedy pa fè respè l menm, e sa k fè w wè l nan cho sa yo. Gon kote w rive nan vi w, menm lè yon moun ap chache w, ou pa sipoze kite l jwenn ou. Koupe tout bagay. Monte sou nèt la, fè ti reklam ou, pa nan pale a okenn moun, pa bay repons a okenn moun. Gon estanda ou rive nan vi w, gon kote w rive nan vi w, bagay sa yo sipoze sispann a yon seri de chyen k ap di ke yo te zanmi w, yo te mon konpè w, yo te this, yo te that. What the fuck? Bagay sa fè m enève. M enève anpil. Oh!